Bonswa tout moun, this is Wolf of the Secret, the Mastermind, and today is going to be a great day because I am going to teach you things that matters. Ok, 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen. Rele m kounye a la, m ap ansenye w egzakteman kòman pou w kapab vann pwodui online si w pa bezwen genyen l, kòman pou w kapab rive reyalize siksè nan vann de pwodui espesyal espesifik nan yon kategori espesifik. Pataje live la nenpòt moun ki la pou kapab reyalize siksè nan lavi w, paske m pral montre w kòman pou w kapab crush 2022 a. But I cannot make you crush it. M pral montre w kòman w kapab. M pap kapab fè l pou ou. I will teach you how you can crush it. Ok? Kenny, vire kamera, epi kenbe kamera byen, filme pou nou kapab montre moun yo bagay ke yo bezwen konnen. Yes. Now, ankò, si w se yon moun ki fenk tonbe wè m, ki wè m pou la premyè fwa, pataje live la. Because this is going to destroy your brain and then reconstruct it. Paske m pral detwi sèvo w, m rekonstwi l. Ok? M pral detwi mantalite w pou m kapab rekonstwi l. Paske siksè ke w ap chache a, gen moun ki fè l deja, poukisa w pa kapab reyalize l? Siksè ke ou menm w ap planifye, ok, kounya la, gen moun ki ap fè l kounya la, poukwa ou menm pa? Ok? Vyann ke w ap vann nan, gen moun ki fè siksè nan li. Bannann ke w ap vann nan, gen moun ki fè siksè nan li. Pèpè ke w ap vann nan, gen moun ki fè siksè nan li. Tout sa ke w ap vann aktyèlman la, gen moun ki fè siksè nan li. Why not you? Poukisa pa ou menm? Rezon se paske w pa fè ase. Rezon se paske w pa fè ase. Lè w panse w fè ase, ou poko menm kòmanse. Oh, ale, ale lekòl, aprann kòman pou fè yon bagay se youn. Eksperimante l ou menm ou. Sa se yon dezyèm bagay. Everybody have to do it. Ale lekòl, vini kote Mister One, oh Mister One, m ta renmen kòman pou m vann pwodui sa. Mister One di konsa, ok, w ap prale la, w ap pran pwodui sa, w ap mete l la, w ap chanje pri l, w ap mete l la. Epi w ap ale nan Facebook, ou peye Facebook marketing pou fè l la. Sa se sa Mister One di w pou fè. Èske ou menm w ap fè l kounya la? Fè l yon fwa pa konte. Se fè l 20, 30, 40, 50 fwa. Se leksperyans ki fè siksè. Ou panse w pral chita nan ti kwen, ou senpleman vin kote Mister One, Mister One ba ou pwodui sa epi w pral rive yon kote, epi w mete pwodui a kanpe konsa epi w kado. Non! Mister One pa t janm di w konsa. Pou te rive nan pozisyon ou senpleman gen pwodui a epi w pral fè siksè. Mister One di konsa, m ap ansenye w kòman pou w kapab itilize sa m ba ou yo pou fè siksè. Èske w pral itilize yo tout bon vre? Sa se siksè. I am actually the type of person that comes to you, that can tell you, my brother, something is wrong with you. Something is wrong with you, man. Ou konn fè cheve, ou konn penyen, ou pa kapab fè 2000 dola, 3000 dola pa semèn. Something is wrong with you. Ou konn ranje soulye, ou pa kapab fè 200 dola pa semèn. Something is wrong with you. Look. Oh, monchè, bagay la pa bon, mache a pa bon, everything, mache a pa bon pou tout moun. Men gen moun ki fè eksè pou l bon pou yo. What about you? Kisa w genyen nan tèt ou kounye a la? Kisa w vle reyalize? Ki kote w vle ale? Kisa w vle chanje nan ou menm kounye a la? Jodi a se ou menm. Pa bliye ke jodi a ou ou menm paske yè w pa t bon. Ou panse yè se yè w ki pa t bon ki fè jodi a pa bon wi. Ebyen si w ta renmen demen si Dye vle bon, jodi a dwe chanje wi. Y'all niggas be sitting down, man, waiting for things to happen overnight and never change your life. You think things going to happen without you making a change. There is nothing that's gonna come to your life without you changing your you today. Change that you. Chanje jodi a ou menm, ou menm ki jodi a, chanje l pou bon pi miyè demen si Dye vle. Rezon ki fè w jodi a konsa la w ap soufri, ou pa ka peye bil ou, ou pa anwo, ou pa anba, se paske yè w pa t bon. Yè ou te mal pase. It's incredible to see the amount of people that do not understand life, how it's structured. The reason is because nou plen relijyon ki vin sou latè ki fokis senpleman sou Bondye men ki pa ansenye nou kòman pou nou chanje e devlope nou pou nou konekte ak Bondye. Now, for you to be connected to God, you have to understand the structure of life. Pou ou menm konekte avèk Bondye, ou dwe konprann estrikti de lavi. Chita nan ti kwen pandan ou pa menm konnen kòman ou fonksyone epi ou panse ke ou pral viv plis byen. Non! Brother pa m, si w ta renmen viv byen jodi a m ap di w. Ou wè ou menm ki la a, You fucked up. Yes! You fucked up. Yeah. Ou menm ki la k ap gade m nan, you fucked up. Si kounye a la ou nan trantèn, karantèn, senkantèn, ou pa gen 100 000 dola labank, you fucked up. You fucked up. And claim it. I'm fucked up. What do I do right now? You fucked up. Now, pou ou kapab ranje w, ou dwe konnen ke ou fucked up jodi a. I'm doing an exercise. Yon egzèsis ke m ap fè ansanm avèk ou la, this is fucking expensive. You should pay me thousands of dollars for this. But this is powerful. You need to use it for yourself. Pataje live la pou yon lòt moun chanje tou. Pataje live la pou yon lòt moun chanje. Ou pa konnen chak grenn Ayisyen chanje se pou ou li bon. W ap gen mwens kidnapin, w ap gen mwens vòlè. Ou pa konnen majorite moun Ozetazini, ok, plen pitit Ayiti dèfwa yo pa menm pran swen, se yo menm ki kidnapè e vòlè an sa yo. Si w fè yon grenn Ayisyen ki Etazini, New York, Boston, rive nan pozisyon kote ke yo fè siksè, yo chanje lavi yo oubyen mantalite yo chanje, l ap bon pou tout Ayisyen an jeneral paske nou tout entèkonekte. Paske nou se yon sèl. Look at yourself today, man. Be like, man, I'm fucked up. I need to change my situation. Look at me now. I need to change it. M ta renmen vin devni yon doktè demen si Dye vle. Epi m chita la, se senpleman domino m ap jwe. What the fuck is wrong here, man? Ou ta renmen devni yon doktè, w ap jwe domino chak jou? Maldito! You need to change. Ou ta renmen vin devni yon milyonè. What do you do today? Ou p ap janm milyonè. Bon, kisa w ap fè jodi a la menm? Non, di m kisa w ap fè jodi a la pou w milyonè. Nothing. You will never. Success does not come to stupid people. Stupid never come to lazy people. Stupid never come to people who have no knowledge. Ok, retounen bak an kreyòl. Siksè p ap vin jwenn enbesil moun. Siksè p ap vin jwenn moun ki parese. Siksè p ap vin jwenn moun ki chita nan ti kwen ap tann. Siksè p ap vin jwenn moun ki pa janm kreye. Ok, m pa di w kreye, m pa di w pou vin devni yon envantè. Lè m ap pale w de kreye, kreyasyon se panse. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Gen moun ki panse kreyasyon se lè m kreye senpleman m fè sa. Men, pou sa egziste, se panse ki dwe fè l egziste. M dwe panse avèk yon chèz, m di chèt, m kapab fè yon chèz 3 pye. Damn man, kòman m kapab fè yon chèz 3 pye mesye? M ta fè yon chèz 3 pye konsa, epi yon pye konsa. Ok, m fè yon chèz 3 pye. Panse m panse l. M panse avèk yon chèz 3 pye. Chèz 3 pye a pa egziste. Chèz la poko egziste, but m panse l. Sa se kreyasyon pa m. M panse m kreye. Bondye di konsa depi w panse, ou kreye l. Ok? Ou reyalize grann choz. Grann choz. Li di sa nan tout kwen, nan Labib. Bondye itilize tout kalite tip de langaj pou l pale. Bondye di konsa, moun ki fè jaden, l ap tèlman gen manje, l ap gen manje twòp pou l manje, e l ap tèlman rich, l ap rich. Kay li se pou tout bagay plen avèk lajan, lajan ap degrene atè. Menm pòv, e m di pòv, menm moun k ap travay nan lakou a dwe rich tou. So pou montre w ke it's powerful. You can make a change in your life. Life is beautiful. What do you do for yourself to become the most beauty of this beautiful universe? Nothing. Nothing. Jodi a pale m de ou menm. Nenpòt moun ki anba live la, m ta renmen pou pale avèk mwen. I want you to talk to me. Somebody talk to me, please. I wanna hear your voice. I wanna hear your words and your thoughts. I want to read you. Tell me what's going on, man. Di m kòman w ye jodi a la. How you doing? Kòman w ye jodi a la? M ta renmen konnen kòman w ye. Kòman aktivite w ye? Let me know about yourself, man. How are you, my brothers and sisters? Kòman w ye? Kòman aktivite w ye? Kòman sante w ye? Kòman w ye kounye a la? You do not understand. Please respond to me. M ta renmen yon moun di m kòman w ye. How are you? Finans, finansman, kòman w ye avèk zafè finans ou? How are you? Kòman w ye finansyèman? Look. Si w retwouve w nan yon move pozisyon jodi a la, it's because yè ou pa t fè anyen dekwa pou jodi a te kapab diferan. Well, I just, between me and you, ok, ant mwen menm ansanm avè w, I wanna tell you the truth, ok, that is, the truth is to be spoken, right? Anpil moun pa renmen verite, paske se verite. Verite dwe bon, men anpil moun pou yo menm verite brile, se zafè majorite Ayisyen. Anpil Ayisyen p ap gade live la because I talk too truth. And me they be like, man, fuck me, man, that nigga burning me. Gon nèg ki rele m, li di, Mister, m te konn gade live, men m pa gade w paske chak kon w di de seri de bagay, li afekte m tèlman fon, li blese m, man. E vrè, se verite, but m pa ka tande yo, yo tèlman rive sou mwen. Paske misye tèlman negatif e parese, lè m rive sou li, li just blese l, and it really hurts. And I told him, listen man, you just need to listen more, and you're gonna find yourself. The reason I touch you is because you are sick. Ou pa konn lè w blese yon kote, depi moun manyen l, ou santi doulè a? Depi w malad menm, depi w gen yon blesi nan ou menm, depi moun manyen l, ou santi doulè a. Ou p ap kontan. Ou kapab bay nèg sa yon sèl kout pye men, w ap vin manyen kote m blese a. You see what I mean? So, lè w malad, ok? Lè w gen yon blesi yon moun manyen l, doulè a santi, ou santi l. Se sa k fè w santi lè m ap pale ansanm avèk ou. Dèfwa some people get mad. Ou wè y ap voye ti fache, ou wè y ap fache. Because I'm telling you the truth, it hurts. And the truth is to be spoken. I have to tell you guys. Y'all niggas are lazy. I'm telling you, man. Yeah. Ayisyen kominote a parese. Nan tout kwen. Nan tout kwen sou latè, Ayisyen rive Brezil, Chili, Ajantin, nan tout kwen. Nou pretend to work hard. And I'm telling you the truth. Nou pretann pou nou travay, nou fè kòmsi n ap travay di, manti. Nou pa fè 2 jou menm. Apre yon ti tan, apre 1 an nou kite, nou di travay sa te twò di, this and that, nou kite. Look, rezon tout fè bagay, rezon ki fè tout bagay, rezon ki fè tout bagay di pou ou menm, se paske ou pa itilize w pou travay. W ap itilize lòt moun pou kapab travay. Kisa m vle di? M kwè m pa klè, m pa kwè m klè, m pa kwè m klè. I don't think I'm, m pa kwè m klè. M pa kwè m klè. Ban m mete l klè. Yes. Sa se Jak. E a vre? Sa se Jak. Yes. An nou rele sa Jak. Jak. Paske m kwè m pa klè vrèman vre. Jak rive la, Jak panse, li di, shit man, si m ta fè pate. Li di, si m ta fè pate, m ap vann wi. Jak al fè pate. Jak al fè pate paske l te panse, ok, pou l te fè pate. Jak prale l mennen an reyalite. Vrèman vre, Jak rive, li fè ti recho li, konprann? Jak mete ti dife li, bagay sa yo, mete yon chodyè sou li. Jak ap fè pate. Jak anplwaye Josette, ok, Josette, Josette vini, e Jak anplwaye Josette, Josette al travay ansanm avèk Jak. Jak loves it. Jak renmen sa l ap fè a. Pou Jak, Jak p ap travay. Tankou mwen menm, wè mwen menm la. It's like I never work. Wi, wi, wi. Because I love it. I have a passion. It's something that I, se yon bagay ke m te rale m mennen l. Kounye a la, piske se mwen menm ki rale m mennen l, I love it. And I'm living it. And I feel beautiful doing it. So, what happened is that Jak gen pasyon, Jak gen pasyon pou sa l ap fè a la, Jak ap fè l avèk lanmou. Joseph vin travay avèk Jak, Jak, Joseph rive lakay, Joseph rive lakay li, Joseph di konsa, oh, travay la di, tout lajounen pou m anba yon dife, tout lajounen pou m ap boule nan bagay lwil. Rezon ki fè sa, Joseph pa gen pasyon e lanmou pou sa vrèman vre. Ou konn pou ki rezon? Joseph pa t rale l vini. Se pa Joseph ki te panse l. Se pa Joseph ki te vini avèk kreyasyon sa a. Se Jacques ki vini avè l. So sa ki rive la, pou Joseph, Joseph ap pase de jenerasyon, Joseph ka pase de jenerasyon a jenerasyon konsa. Ap pase de djòb a djòb, pa janm kapab. Rezon se paske Joseph, Joseph poko janm retwouve l nan lavi. Koute la wi, ou konnen kisa lasosyete fè? Lasosyete vini avèk yon bagay ki rele inivèsite. Bon, inivèsite a, lasosyete vini ansanm avèk li, lasosyete twouble w. Li twouble, lasosyete twouble Josette. Lasosyete pa di Josette pou Josette al panse pou l vini avèk yon bagay ke l gen pasyon pou l fè l. Lasosyete di Josette al travay ansanm avèk moun kòm Jacques. Vin devni yon pwofesyonèl pou travay pou Jacques. Èske w ap koute m byen? Ou pa konprann mwen. Moun pa konprann mwen. So, petèt sa twò long, sa m pa kwè gen moun ki konprann mwen. Paske mwen menm tou, gade, m ap pale, I feel me, I know me, m konnen nan ki pozisyon m ap pale, m konnen nan ki level m ap pale, m retwouve m nan li, but lè m ale pou m al gade persona mwen, I find myself like a Haitian guy and I'm listening to myself. Se tankou mwen menm, mwen la m ap pale, epi mwen menm ankò, on grenn Ayisyen k ap koute mwen menm k ap pale. I'm like, shit man, this is high level man. I don't think people will understand it. So let's go back. 305 846 96 46. It's okay, you don't have to kill yourself. You don't need to understand this. But it's alright. 305 846 96 46 se nimewo telefòn mwen, guys. Moun ki pa konnen, mwen ansenye Ayisyen kòman pou yo itilize entènèt la pou yo fè siksè. M bay klas e-commerce, dropshipping, kòman pou vann pwodui online si w pa bezwen genyen l. And guess what? I can show you how I raised over $6 million with this product avèk 17 envestisè. 6 milyon dola. Avèk yon valyasyon de 14 milyon dola, yon jèn ti Ayisyen. Pwodui sa a gentan nan Walmart, pwodui sa a prale nan GNC. I cannot wait to get to the Vitamin Shoppe. You know the Vitamin Shoppe? Yes, yes. I cannot wait. M pa ka ret tann. It's going to be amazing. Yeah. Because they are everywhere. Yeah. GNC is everywhere, like. Yeah. M pa ka ret tann. So right now, nou kapab cross GNC because we are in the deal right now. The next one is gonna be the vitamin. Kòman l ekri? Li gon jan l ekri. Yo gon jan yo ekri Vitamin Shoppe. Vitamin. Okay, Shop. I think the shop is PPE. Something like that. Yeah, something like that. Yeah. Well, the next one is gonna be this one. Right now we Amazon, nou gen nou Walmart, e going to GNC. I cannot wait to go to the shop right there. Yes. Konsa nou al manje a, wi, la, the Whole Food, Whole Food. Whole Foods, yes. Man, this is my goal. This is my goal. My goal is to go to Whole Food and going worldwide. We're going worldwide, guys, like crazy. Amazing. So, I'm a Haitian just like you. Mwen se yon Ayisyen menm jan ansanm avèk ou. Yes. Si m kapab rive nan pozisyon m fè sa, ou kapab fè l tou. Yes. Li posib, tout moun kapab fè l. Yes. Now, I'm talking about a billion dollar valuation. $1 billion valuation business. This is crazy. An nou di konsa, yon bilyon dola, bilyon dola valuation. Pou endistri plat la. Se sa fè m di chak grenn moun, lè w ap fè biznis, pa koute tenten, stupid moun k ap manipile w, enbesil ki pa konn fè biznis tout bon vre, k ap di w, oh, ou kapab kòmanse nan kòmansman, you don't have to be perfect. They niggas is stupid. You don't have to be perfect. Do that damn thing right! Coño. Fè l byen. Ou pa bezwen pafè, men ou dwe fè l byen. C'est le bien ki mennen sa yo rele siksè. Mal mennen kisa? Echèk. Tout sa ki fèt byen pote reyisit. Tout sa ki fèt mal, kisa l pote, Kenny? Pote mal. Pote echèk. Yeah, echèk. Pa koute tenten moun k ap di w sa, oh, pou fè ti bagay. Oh, ou mèt fè l, ou pa bezwen pafè. M pa di w pou pafè dans le commencement. Just do it right, man. Do it right. Gen diferans ant pafè ansanm avèk right. Kan yon nèg ap vini, on story, kòman yo rele store sa, nèg sa te montre nou dènyèman la, on story, yon nèg te montre nou. Kòman yo rele? Kenny Nelly. Kenny Nelly, let me show you guys. Yes, Kenny Nelly. I think Kenny is like double. Yes, it's my name. Nelly, Nelly is like N-E-L-L? Yes, L-L-Y. .com. Yes. Look, this is stupid. Maldito. Moun sa ale anba chak grenn live mwen. Paske l ap travay avèk lòt moun k ap fè tenten website sa yo. Pou l ap kontakte moun. Gade mesye dam. You have to be the most stupid people on earth. Ou dwe se yon moun ki t ap viv nan tou fatra. Fòk ou te yon moun k ap viv nan fatra, man. Look at this, guys. Look at this. Look at this. Store a rele Kenny Nelly. El maldito logo es Adonai. Maldito baboso tonto del diablo. Tiene que ser loco. Baboso. No tienen mente. Moun sa ale anba live mwen, li kontakte depi majorite grenn moun ke li wè k ap kontakte, menm li menm kontakte moun k ap travay ansanm avèk mwen. Pou l di yo, oh, nou konn fè website man, vin kote nou pito. Yes man, yes, yes, vin kote nou pito. Men store yo fè. Kounye a gon nèg, youn nan nèg k ap, m gen nèg an sekrè k ap travay avèk mwen, m pa konnen. Kounye a, nèg la mande l, bon m wè sa w fè deja. Misye di, wè sa, sa se website pèsonèl pa m. Li voye sa men li, Adonai, Kenny Nelly. This stupid. You must be stupid. Nigga, if you anba the live la, bro, man, you need to put yourself in, like, put yourself in the latrine or something. So this is stupid. Oh, this is stupid. Like, look, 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 look. Sa se on stop. How you gonna become successful like this? How? Tell me. How you gonna become... Look, guys, ban m di nou bagay, frè m, sè m. Siksè vin jwenn moun ki fè on bagay byen. Ou wè moun sa yo, si y al fè on stop pou ou, w ap plenyen, y ap di w konsa, oh, you don't have to be perfect in the beginning. Ou ta renmen pou w pran 5 an nan beginning nan, oubyen ou ta renmen pou w pran 1 an, 2 zan? Fè l byen depi nan beginning nan, depi sou 2, 3 mwa, 4 mwa, oubyen 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, pou w kapab byen pase. Tanke w al fè l mal konsa, nan beginning nan pou al pran 5, 20 an, 30 an, pou w poko janm ka fè yon tenten konsa. Yes or no? Yes or no, Kenny? That's true. Yes, yeah. So, anpil moun pa ka konnen, this is stupid. It's so stupid, sa pa dwe nan konpitè m. Stupid things. Gade w byen abiye, gade jan yon store byen abiye, gade jan pwodui yo byen chita. Yes or no? Yes, This is byen chita, pwodui yo byen. Look at this, look at this, look at this. This is beautiful, guys. This is beautiful, man. Look at this, the video, and look at that, look at that, look at this, look at the logo, look at the product, look at the design, look at the color psychology. Look at this, look at this, man. Look at this, man. Look at this, man. This is what I'm talking about. Se sa k kapab fè w fè milyon dola. La, ou gon store konsa kounya la, ou kapab mete nan tè w, on jou kanmenm w ap milyonè. Ha, m pa di w jodi a w ap milyonè, on jou kanmenm w ap milyonè. Si w gon bagay konsa nan men w monchè, ou konn ou gon grenn pwodui w ap vann, ou espesyalize w nan yon kategori espesifik, ou fokis nan li, ou kontinye, ou jwenn difikilte men ou kontinye, ou jwenn obstak ou kontinye, paske w believe nan sa w genyen an, ou kwè nan li e ou analize l, ou wè l bon, ou fokis nan li, I swear to God, one day you will pete plafon. Yeah, one day w ap pete plafon, but the thing is, anpil nan nou vrèman vre, nou pa gen pasyans vrèman vre pou nou kapab tann siksè. Sa fè anpil moun pa reyalize siksè sou latè paske anpil moun pa konprann. Amazon Jeff Bezos, Amazon kòmanse Jeff Bezos 98, e pa vre? Ane 98 Jeff Bezos kòmanse ansanm avèk Amazon. Very beautiful, Amazon kòmanse. 98 Jeff Bezos pa gon òdè. 99 no order. 2000 no order. 2001 Eksplozyon. Bon, pou yon nèg gen tout tan sa avèk yon biznis, pa t gon grenn moun ki achte sou li. Li gen pasyans dekwa pou 2 zan. Not everybody can do that, man. Li gen pasyans pou 2 zan pou l pete plafon. Ki moun ki gen pasyans? Èske w gen pasyans? Konbyen moun la ki gen pasyans? Konbyen moun la ki gen pasyans pou l fè sa l dwe fè menm si nenpòt jan an? Èske w gen pasyans dekwa? I'm tired of that fact. People telling me, man, you know what, man, I try to do something, but I can't succeed doing it. I try to do something, but I can't succeed doing it. You know why? You do not understand what you're doing. Ou pa konprann sa w ap fè a. Se nimewo 1. You do not understand. Ou pa konprann sa w ap fè a. Nimewo 2. Ou pa konprann sa w ap fè a, brother. Sa se crazy, baba. Kòman ou pral fè fè siksè lè w pa konprann yon bagay? Dezyèm bagay, ou pa fè l byen. Lè w pa konprann sa w ap fè, yon bagay ke w ap fè, kisa w fè, Kenny? You go learn about it. Yes, you go learn. More, okay? Yes. M t ap mete yon bouton konsa nan mitan tèt mwen ki rele learn more. Yes. Se pou te gen doktè pou sa wi. Yo just mete yon bouton, petèt nan fiti a mete sa, mete yon bouton nan bò tèt ou, lè w rive ou pa konprann yon bagay, you peze bouton, learn more. Yes. Learn more. Si w pa konprann yon bagay ke w ap fè aktyèlman la, aprann plis de li menm. Yes. Please. Nimewo 2. Dezyèm bagay ki fè w pa fè siksè avèk nenpòt sa w ap fè kounye a la. E pa sèlman dropshipping, m pa vin la sèlman m pale de drop, m ap pale de lavi, ou menm ki konn fè chèz, whatever. Y'all nigga not doing it right, man. Ki kote w kapab aprann pou fè l byen ke li? Nan men moun ki fè l byen deja, ki fè siksè. Yeah, expert. Mr. One, Mr. One, Mr. One. Aprann nan men yon moun ki fè l byen, ki fè siksè avèk li. Yes. Epi silvouplè, don't be a vagina. Se granmoun nou ye. Yes. Silvouplè, padone m. Se granmoun nou ye, nou kapab pale ti langaj sa yo. That's it. Don't be a vagina. That's it. That's it. Ou konprann? Lè w al kote yon moun ki fè yon bagay byen deja, w al nan seminè l, w al nan konferans li. Yes. Sa w konnen l fè? Li ba ou eksperyans li. Nan eksperyans li, leson ke l aprann pandan l t ap fè li, li ba ou li. Yeah. Ou gen prèske 5 an ki elimine nan pwosès la. Ke ou ta, si l ta pral pran 10 an pou fè siksè nan bagay, akoz ou t al kote moun ki fè siksè a, li retire 5 an, ou gen 5 an nan men w pou fè siksè ansanm avèk li. Now, li depann de kiyès? Yourself. Se sa k fè m rive sou nimewo 3. Yourself. You're not good for the business maybe. Yes. Your mindset. Mantalite w. Skill set. What do you know and what are you doing good to succeed with the business? Perseverance et consistance. La, this is depan de ou menm, paske ou menm se yon being right now. You are behind your business, so you actually becoming the head of the business. Si tèt ou kase, pa gen okenn kote nan kò w ap kapab mache. Yeah. Kenny, si m ta fè w, m fè yon moun vini la, m just m fè yon moun. An nou di m fè yon moun. Yes. Epi yon vagabon vini li koupe tèt la. Èske kò a kapab fonksyone? Non, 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 pa ka fonksyone. Mesye ban m di nou bagay silvouplè. Mete sans sou nou pou nou viv sou latè tande. Paske n ap mal viv. Paske nou pa konprann lavi. Depi yon moun vini la, li koupe tèt misye la, ou pa kapab di m rès kò a kapab fonksyone kòrèkteman. Misye mouri. Oh, e Anbwaz, Anbwaz di l pa tande. Èske te gon moun ki rele? E pa t gon moun ki rele non. Ok, nan sa se Anbwaz ki gen pwoblèm. Ok. So, ou rive nan pozisyon kote ke tèt moun sa a koupe. Èske w la silvouplè? Yes. Tèt moun sa koupe. Piske tèt moun sa koupe, kò a pa kapab an fonksyon. Ok? Now. Ou gon biznis, sa se ou menm aktyèlman la. Ou gon biznis, ou se tèt biznis lan. Ok? Menm si ou ta gen anplwaye, ou ta gen nenpòt moun, whatever, ou se tèt biznis la. If you fucked up, the whole team fucked up. Ou pa konprann. Petèt sa twò long, twò di pou moun konprann. Petèt sa twò di pou konprann. Sa se Madam Jacqueline. Sa se Madam Jacqueline. On nou di Madam Jacqueline gen sa yo rele yon store. Madam Jacqueline gen yon store. Madam Jacqueline gen yon store. Ah, pero el diablo, Madam Jacqueline gen yon store. Good. Madam Jacqueline gen yon store. Madam Jacqueline genyen yon store. Li byen di, se Madam Jacqueline ki genyen yon store. Store a pa genyen Jacqueline. Èske w la? Madam Jacqueline genyen yon store. Ou wè li? Avèk yon flèch. Se pa store a ki gen Madam Jacqueline non. Madam Jacqueline ki genyen l. Ki moun ki dwe gen zye sou store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki responsab store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou fè store a fè siksè? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou bay store a manje? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou bay store a dlo? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou fè marketing pou store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou fè tout bagay pou store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou peye bill store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou fè pwomosyon pou store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou dwe revize store a? Madam Jacqueline. Ki moun ki pou dwe grangou pou store a fè siksè? Madam Jacqueline. Ki moun ki gen pi gwo vizyon pou store a? Madam Jacqueline. It's fucking Madam Jacqueline. Shut the fuck up. If Madam Jacqueline pa fè siksè, se Madam Jacqueline ki pwoblèm nan. Y'all niggas do not understand. Si store a pa fè siksè, Madam Jacqueline, maldita vieja, tú tienes el problema. Esa maldita vieja tiene el problema, papa. Li gen pwoblèm nan, se pa store a, se Madam Jacqueline ki pwoblèm nan la, papa. Biznis lan pa mache paske Madam Jacqueline pa pran responsablite l. Biznis lan pa mèt Madam Jacqueline, Madam Jacqueline mèt biznis. It's crazy. Not everybody understand to that extent. I try my best every day to teach. Why m pa bay Black Friday? Fuck that shit, man. Ain't no playing with that Black Friday gift discount shit, man. My stuff are good, man. Si w pran afè m ou pa fè siksè avèk li, you fucked up. You fucked up, man. Si w pran yon leson nan men m, ou pran coaching nan men m, mwen bati yon store pou ou, ou pa fè siksè avèk li, you fucked up. You fucked up, bro. You fucked up. Ou pa ka gon pwodui ke m kreye pou ou, ou pa fè siksè avèk li. You fucked up. Si w pa fè siksè avèk li, you are the fucking problem, man. You change you. Depi w pa fè siksè avèk yon bagay ke m fè, you fucked up. M ansenye w yon bagay, m ba w yon klas yon bagay, ou pa itilize, you fucked up. My stuff are good. I ain't no giving discount. Ki moun ki pa pran discount lan? Pa pran discount nan men. I'm not giving discount. My shits are good, bro. Gade de seri de live ke m ap fè nan Facebook gratis, bro. You can see. The niggas good, man. Ou pa yon moun ki la, men nèg la pran yon live nan Facebook, gade tout enfòmasyon ou jwenn ki kle, ki kapab chanje lavi w. That nigga must be good. Look at myself. I see myself. I put myself in the position where I be looking at myself on the board. I be like, man, that nigga so good, bro. You deserve to get paid for them damn shit. Like, ou menm ou chita nan ti kwen, ah, monchè, wi, m te kapab konnen sa, wi. Wi, m tande pale de li deja, wi, poukisa w pa fè siksè? Oh, si m ale nan YouTube, m al jwenn enfòmasyon sou sa, wi. Poukisa tout moun nan YouTube pa fè siksè? Ok, poukisa nèg ki nan YouTube la se videyo YouTube l ap fè menm? Poukisa li menm, li pa fè siksè? Poukisa l pa okipe nan fè sa l ap fè a pou l fè siksè? Nou pa gen sans. Si w te gen sans, ou t ap chache aprann, ou t ap di, shit, nèg sa yo nan YouTube chak jou y ap mete videyo. Nèg sa yo pa fè biznis vre. On nèg ka, gade Mister One Brother. Èske w janm wè m fasilman nan ofis sa? Not every day. You know why? Because I'm fucking busy working in my business, man. I'm busy. I go to meetings, man. I take my businesses to fucking different levels. I'm busy. M pa gen tan moute nan Facebook, nan YouTube, nan tout kwen. Because I'm doing business. I'm the realest, bro. Mwen real. You can see this. Ou pa ouvri zye w pou di, shit, man, that nigga is real. That nigga is real, bro. Di se gason real, gason sa. Men gason sa tèlman reyèl, gason sa travay, men li fè biznis li mache. Misye pa gen tan pou l nan tenten gang, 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 toupatou. Ou wè nèg sa se yon nèg ki busy ap fè biznis li. When you go on YouTube, you see nigga, every day nigga, they need your views. Se konsa yo fè lajan nan YouTube. They giving you stupid things that you actually think. Paske yo make ou believe. Paske yo kreye sa yo rele yon enspirasyon pouvwa over you. Paske ou vin devni sa yo rele yon fanatik. Piske ou vin devni yon fanatik pou moun sa ke w ap gade nan YouTube tout lajounen an, you be like, damn man, that nigga's right. And that nigga's doing video every day. Ou konn konbyen tan li pran pou edit yon video? 4, 5 èdtan pa jou. Ou panse yon antreprenè tankou mwen menm kapab edit video? Mesye, y ap scam moun. Gade jan nèg yo ap scam moun sou latè. Nèg yo ap scam moun, men. Nèg yo ap scam moun toupatou, nan YouTube, nan Facebook, toupatou nan tout kwen. Nèg yo di play. Bro, let me tell you, man, real nigga ain't have time to fuck things around, man. I work. Kenny, se kounye a m sot parèt la, se ti m ba ou. Yes, yes, yes. Just right now. Yes. I gotta make things happen, man. I gotta make things happen. Look at that fresh, man. Woo! Look at that fresh. Èske w wè tenis yo, Kenny? Li bèl anpil. Shoot, bro. Nigga ain't playing, man. Okay, okay, okay. It's okay, it's okay. He ain't playing, man. It's okay. Fòmil siksè. Listen. Koute, silvouplè. Ok. Mete plis. Depi ou kapab panse pou reyalize, w ap delivre. Ankò, depi ou menm kapab panse pou reyalize, w ap delivre. Èske ou vle tande sa ankò? Depi ou menm, you, depi ou menm, you, you, depi ou menm, you, again, depi ou menm, you, kapab panse, thinking, think, thinking, depi ou menm, you, you, ou menm, depi ou menm kapab panse, think, ou kapab panse, panse, ou menm panse, pou kapab reyalize, you acting, you taking action, pou m reyalize yon bagay, I take action, pero diablo. Look, pou, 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 m ap pran aksyon, I'm breaking this. Si m break li, you know what? M delivre, m kapab antre anndan, right? Yes, yes, yes. So I take action. Mwen menm plis, mwen menm plis, mwen menm ki panse, m di ok, yes, I wanna destroy this. Se mwen menm wi ki la, ki panse wi pou m detwi sa. Sa pa kapab detwi tout tan m pa egziste non. Tout tan m pa panse tou, sa pa kapab detwi. M pa kapab just rive la san m pa panse m kraze sa non. I had to think. I think about it. Petèt m te panse tèlman vit. Ok? M rive reyalize. Èske w la kote m ye a? Depi ou menm kapab panse pou reyalize, w ap delivre. Delivrans se siksè. Delivrans se siksè. Tout moun ke ou wè, tout moun ke ou wè ki panse, ki pran aksyon, toujou fè siksè. N ap retounen ankò pou nou kapab ba nou egzanp de sa. Mwen, Mistè One fè siksè. Sa se mwen menm. Mwen, Mistè One fè siksè. Monchè, m panse sou sa, m di monchè, m te kapab, m kapab menm jan ak misye tou, m ta renmen wè m nan afè siksè konsa tou. E m rive m pran aksyon, m di m pral fè menm sa m wè misye ap fè a, paske m wè misye fè biznis online, m ta renmen fè l. M pran aksyon. M al fè l. Epi siksè fèt. Men, se ou menm ki dwe panse. Gen diferans antre panse ak doute. Ya niggas be sitting down a lot. Anpil nan nou ki chita la deyò a, se just, oh men, ou kwè misye ap fè siksè fon vre men. M panse sou sa dènyèman la, men, m pa, ou kwè misye ap fè siksè. Ou kwè, w ap doute. Depi se ou doute w ap doute, w ap echwe. Ou mèt te fè vrè wout la, depi w nan dout w ap echwe. Ou mèt te fè vrè wout la, depi w nan doute w ap echwe. There is no way for you not to be echwe. W ap echwe. W ap echwe. Depi w ap doute. The people that succeed in life, those people are very optimistic, they are very positive, they take real action and massive action, they do extra things to doing great things to become very, very impactful. You see what I mean? So, success pa vin jwenn yon moun ki chita nan ti kwen ki just di ke sa, monchè, m t ap panse sou sa, m just pa t believe nan li, m pa t kwè nan li. Nèg sa t ap doute sou li. Gentan di w sa, se yon nèg ki t ap doute. Wè, wè, depi w ap doute, ou pa kapab reyalize siksè. Menm si w te fè vrè wout la, ou pa kapab reyalize. It is impossible. Success is by belief. Me, I take action because I believe in something. If I don't believe, m p ap rive lwen nan wout la. M ap pale konsa, m di, mesye, ou kwè m kapab rive la, mesye? Ou kwè pa gen gato lòt bò a? Ou kwè gato aligatò lòt bò a? Ou kwè pa gen aligatò lòt bò a, mesye? Oh, mesye, ou kwè pa gen aligatò? M kanpe nan bout wout. Ah, monchè, si gen aligatò, nèg y ap manje m, men m retire, papa. Wè, m pa ale. Wè, m gentan ap doute depi nan bout wout, men m pa wè aligatò. M pa wè aligatò. Piske m pa wè aligatò, sa se mwen menm k ap doute. Men si m te wè aligatò, wi, definitivman, m eksperimante yon bagay. Èske w wè? Sa t ap vin devni sa yo rele yon desizyon, ok, nòmal, se yon desizyon pozitiv, mwen Alligator m di fuck it man. M di konsa monchè m pa vle. Sa se yon lòt bagay li ye totalman. Desizyon sa kapab rann mwen mal oubyen byen, sa t ap yon desizyon. Men now se mwen menm ki rive nan pozisyon m kanpe bò depa m ap doute epi m di konsa listen man, I'm not going no more. Èske w la? Majorite Ayisyen k ap fè biznis sou premye mwa a, dezyèm mwa a, yo give up. Mister One, why they give up? Them niggas never believed. They took action by emotion. Emosyon se yon maladi, emosyon se yon pwoblèm, se yon viris, se yon destriksyon pou limanite. Emosyon se yon panse. Emosyon pa fè pati de nou menm vrèman vre anndan. M ap pale w de anndan an, m ap pale w espirityèlman nan mond pa nou an, anndan an. Emosyon pa fè pati de mond sa. Emosyon fè pati de pèsona w. Ou itilize emosyon de sa ke ou jwenn nan lavi. Ok? Tip de moun, anviwònman w, zòn kote w rete, tip de moun ke ou deal avèk yo, kòman w ap fonksyone, epi fason ou jwenn emosyon de sa. Bon, ou oblije entèprete l. Now, emosyon detwi w. Change it. Like, let's be real. Mister One fè siksè. But sa pa vle di Mister One fè siksè overnight. Now I'm being realist. M être très realistic pou li mentnan. Ok? Mister One fè siksè. Mister One reyisi. Ha! Mister One di konsa li kapab montre m kòman pou m fè siksè. Men vrèman vre, Mister One pa fè siksè nan sèl grenn jou. Now I'm being real with myself. Monchè, nenpòt jan li ye a, m ap al fè sa. M ap bay tout mwen nan li. Menm si l pran m 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, m garanti tèt mwen nan 5 an fòk mwen fè siksè nan li. Now I'm being real. I'm thinking. I'm thinking. This is something different. M pozitif, m chita yon kote, I'm thinking and planning inside of me before I go outside. Avan m al deyò a, m al pran aksyon, m anndan m ap panse. C'est moi qui pense maintenant. Chita nan ti kwen m ap panse. I will do it, man. I'm being very real, bro. I do whatever. M pral fè nenpòt sa l ye a pou m kapab reyalize siksè. And I continue. Because success is all about our thoughts. Our thoughts are great, they're amazing, they build us, we create buildings, airplanes, helicopters, gwo, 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 yachts, bato touris, de seri de gwo, gwo artificial îles nou kreye because our thoughts are beautiful, they are great, they are powerful. And when we get together, we can create anything we want because life is amazing. You see, lavi bèl anpil. Lè nou chita n ap panse pou nou panse sa n panse nou pote l an reyalite, it's beautiful, man. It's great. It's beautiful. 305 846 96 46, rele m, m ap bati yon store pou ou. Nou gon klas ki sipè avanse. Piske m konprann Ayisyen, le monde entier, tout kwen, nenpòt moun osi. Trè byen. M gon nouvo training ki ekstraòdinè. Nouvo training nan baze sou 3 bagay ki enpòtan de lòm. Premye bagay ki enpòtan nan lòm nan se ego a. Yeah. Your ego. Premye bagay. That has to do with your mindset, man. I'm sorry. Some people don't like it. Oh, Mr. One, misye toujou pale de ego, man. Sa se ego m ye. Who cares about you, Mr. One? Fuck you. Some people get mad with me. Your ego, I work with it, man. Gotta destroy that damn thing, man. Ain't no playing. Your mindset is bad. Like, there is a nigga cutting me every day, but that nigga have a bad mindset. Oh, Mr. One this, oh, Mr. One that, Mr. One this. Kajate. Bobo, kajate kò nou. Your mindset. Let me change it, man. Let's take a break, my brother. Pale ansanm avèk mwen, èske w gen madanm? What's going on in your... Monchè, m pa kab di w sa k ap pase nan lavi m. M di, ebyen, se sa k fò nan sitiyasyon kote w ye a. Ou pa janm bezwen solisyon pou pwoblèm. Se konsa m pale avèk moun. I want to change you. Let me change you. Ok, m gen yon klas, nan pati klas la, m gen sa yo rele The Mindset Development. Depi w gen madanm oubyen mennaj, mari, ki ap ba w pwoblèm chak jou nan kay ou, your mindset is fucked up. Depi anviwònman w se moun ki pòv, moun ki p ap regle anyen, moun ki p ap kreye anyen ansanm avèk lavi yo, your mindset is fucked up. Depi w leve nan yon zòn kote tout moun depan avèk lòt moun, your mindset is fucked up, you are just like them too. Depi w soti Ayiti, your mindset is fucked up. People gonna get mad, man. Poukisa w ri, man? Moun yo pral fache, monchè. But I have to tell the truth, it is the truth, man. Yes. Tout moun toujou gon moun Etazini y ap tann pou voye ba yo, dèfwa w fache, moun nan pa voye, ou konprann, nou joure prezidan, sa k pi rèd la nou pa plante, nou pa fè anyen, nou pa fè anyen ditou, nou pa panse, nou pa fè anyen ditou. Nou chache moun pou n ap bay kou dechay. Your mindset is fucked up. I need to develop it. M p ap kontinye yon pwogram ansanm avèk ou tout tan mindset ou pa fucked up. Pa chanje actually. Yeah, I have to fuck it up. I have to destroy it and then rebuild it. Yeah. Ok? M p ap kontinye ansanm avèk ou nan pwogram mwen an tout tan mindset fucked up ke ou genyen an pa chanje. I gotta change it. A pati de desanm, premye desanm, I have to change the mindset. Cambiate la maldita mindset. Dezyèm pati nan pwogram sa a ki ap bon pou ou anpil, se sa yo rele Dezyèm pati a trè enpòtan. Ou pa ka, mantalite w fin chanje, kounye a la ou vin yon nèg ki petèt pwòp. Nou rele sa the clear level. You clear, you clean, your heart is clean, your brain is clean, you good. Now, what do you do? Develop your entrepreneurial spirit. Espri antreprenaryal ou. Ou devlope l. Kounye a ou di, shit, gad yon chèz. Si m ta vann chèz sa, m ap fè lajan wi. Ou vin devlope. On moun ap pase nan lari a, oh, Kenny, I love your shoes, man. Oh, you love it, man? You wanna wear it? Yeah, yeah. Fucking take it, man. I give it to you for 30 bucks. Ou gentan antreprenè. Your mindset have changed. You be like, damn it, man, I'm different, man. I'm a different man. Lè w wè yon lòt moun, ou pa rayi lòt moun kounye a la. Lè w wè yon moun, oh, how are you, man? What do you do for a living? Oh, good, man. How are you? Yeah, I'm a businessman. You know what, man? I help people. Guess what, man? I wash cars. Oh, guess what, man? I change lives. Guess what? I build stores. Guess what? I sell online. Mwen vann chèn. Oh, mwen vann pantalèt. Oh, mwen vann sentiwon. Mwen vann tenis. You different. Your mindset, your espri antreprenaryal ou devlope. Ou pa kapab soufri. Depi la, depi la, pa gen soufri ankò nan lavi w. M garanti w. Nenpòt kote ou rive, w ap fè lajan. And I guarantee it. This is my biggest class ever. There is no one on earth. Pa gen okenn moun sou latè fè yon klas konsa sou latè deja. E m garanti w, w ap wè kote de yo se ap rive ansanm avèk pwogram sa. There is nothing. M etidye Ayisyen, I'm like, fuck, my people have a problem. We can fix it. Okay, what if, okay, okay, okay. What if, okay, okay, okay. What, okay, alright, cool, no problem. So, yeah, I can fix it. And I come with this. Myself, by myself. M pa t gen 50 moun k ap panse avè m. I was sitting down and I think about it. I was like, man, I can fix that, man, because we have problems. We can fix it. I'm a real nigga, man. I be telling you this, bro. I know your problem, man. Let's change your situation. I need to change. Now ou fin panse kòm antreprenè, epi m di w listen man, ou se yon antreprenè kounye a la met gason sou ou pou fè real business. Pandan w ap dòmi pou w ap fè lajan. M bati store a pou ou. M bati yon store online pou ou. Ou pral tande yon mèvèy wi Kenny. M bati store a pou ou and I coach you. M ansenye w kòman pou manage and opere biznis ou. Yes, yes. Kenny, apati de desanm, Kenny, nou pral gen mwens moun ap kontakte nou. Wi. Ap mande nou èd anplis. Because all these niggas, depi yo te pase nan pwogram sa a, anlè a la nan de premye faz yo, they are good to go. Yes. Depi yo fin pran website la, nou pa janm tande yo ankò because they going to make money. Yes. And guess what? Ou pa bezwen enkyete w, yo pa, lè yo fin, yo pa pral engra ankò. Because la m gentan chanje mindset yo. That's it. Yo pral rele m chak jou ap di Mister One mèsi anpil. Listen, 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 listen. Yeah. You're gonna be shocked. Yes. M pral bezwen plis, an plis gran lakou. Because m pral gen elèv k ap fè m kado machin. Wow. Look, I'm telling you the truth, bro. Wow. It's not something that I really, ou panse ke mwen m ap bay pawòl, m ap bay, e pa, it's not something that I'm manifesting. It's the truth. It's the real truth. It's the truth. That's going to happen. It's the truth. It's the My niggas going to make enough money to send me free stuff every time. Wow. Wow. Apati de desanm e ane 2021, 22. Wow. Wow. I believe in this training. This is the revolution ki pral fèt sou latè. E pa nan kominote ayisyen, because this training is in two languages right now, anglè e kreyòl. We're going to Spanish and Portuguese pretty soon. But this is going to be mastermind, just developing the true you and building another you inside of you and make you become the real human being that everyone would think about being. Wow. Wow. This is crazy. I want you to be part of this. I want you to be the next student in this training. N ap lanse nouvo pwogram sa desanm 2021 an la. Wow. Don't be late. Be part of it because this is a revolution. Look, depi 2018 m ap bay klas nan kominote ayisyen an, m tande tout moun. M konn pale avèk moun m kriye, brother. Yes, yes. Yes. Problem, man. Niggas mindset are bad, man. Yes. Yo, how you gonna change? I got this for you, my brother. This time I'm gonna make you cry up. Yes. M garanti w pandan w ap pran klas mwen an la, pandan w antre nan pwogram sa, nan premye leson an fòk ou kòmanse kriye. M garanti w. Paske w pral retwouve w ap di shit man, kisa m ta fè avèk lavi m toujou? W pral retwouve w ap kriye. Epi silvouplè lè w ap kriye, fè videyo montre kote w ap kriye voye l ban mwen. M garanti w sa, nan premye leson an w ap kriye. You going to cry, man. Man, yo gen chans nan lavi m vre. Paske m te dwe pèdi. Yeah, I will see you crying because this ain't playing, man. M ap fè w wè tout sa k pase devan w ke w pa janm anyen nan lavi w. M ap rale remò pete devan w. E m ap fè w konprann remò. M ap fè w gen abitid avèk remò. Epi kounye a w ap vin konprann lavi. W ap vin konprann jwèt ki rele lavi a. Se yon jwèt li ye, papa. You gotta understand it and play it around, bro. Ain't no nigga playing here, man. Espri antreprenarya nou dwe devlope. Look, lè w fin gade training sa, ou menm w ap rele m pou voye pou vin vann mwen bagay. E m ap joure w. W ap rele m pou vin vann mwen yon bagay, m ap joure w. M ap fache avè w. M ap di pa vin teste teknik mwen sou mwen ankò. Yeah! W ap rele m pou vann mwen yon bagay. M ap di non papa, non. Asi non. Papi non, papi. Asi non. This is guaranteed, man. Guaranteed. Are you there? Èske n la? Yes, yes. This is me for you. Menm si w pa wè m chak jou nan Facebook, your nigga be working, man. M gen plis lajan kounye a la. I'm fucking getting rich every day. Real nigga getting richer and richer and richer. Gen de seri de bagay m pa ka pale de yo kounye a la paske yo poko sou, yo poko an kanpe sou pye. Ou pa ka pale de seri de bagay la kanpe sou pye. I'm fucking working the hell out of me. Suivez mon regard. 305 846 96 46. Se nimewo telefòn nan, 305. An nou mete nimewo a anba ankò. Fòk nou mete l pou moun yo kapab wè l. 305 846 96 46. Pa gen rabè pou pwogram sa. Nou pa nan Black Friday rabè. Don't worry. I don't give rabè for this. Good things worth whatever it costs. In fact, that damn thing is gonna go up. 305 846 96 46, 305 846 96 46. Vin chanje lavi w. Nan men yon real moun, man, ki fè siksè. Tout bon vrè. E pa moun k ap manipile w. Ok? Fè vye store lèd, stupid, bagay ugly. Kenny Nelly. Kenny Nelly. What the fuck is that, man? Y'all niggas tripping, man. Kenny Nelly. Them niggas tripping, bro. Look at this, man. Bro, niggas tripping, man. What the hell is wrong with... Look at the store, man. Look at my stores. Beautiful stores, guys. Look at my stores, man. Ou pa wè Black Friday, m gen anons Black Friday k ap mache pou sa, wi. Wi, wi, wi. I got Black Friday anons k ap mache pou sa, like crazy la, wi. Yes. Crazy. Yes. Yes. Guys. Hashtag super phenomenal one, because Mr. One is super phenomenal, guys. Super duper. Yes. Let's say duper. M te kreye, ou menm ki te kreye hashtag la sèlman, paske ou te repete l. Hashtag super duper phenomenal one, because Yes. Mr. One is super duper phenomenal. I am super duper phenomenal. Yes, yes. I love it. Yes. 305 846 96 46, guys. Kite m pran ti break. N ap tande ankò, pase yon bòn rès jounen. Bon, rès sware. Epi, swa w al nan Black Friday, al nan Black Friday. Epi, n ap tande ankò. Mèsi. Au revoir. Pase yon bòn jounen. Ke Bondye beni w. Thank you, Father God. Thank you, Holy Ghost. Thank you. Thank you. Yeah, God is great, man.